Jan n te di ke n ap fè yon ti pale de Baby Joe avèk fòmasyon mizikal sa ki se Mass Konpa. E nou konnen vrèman Mass Konpa se youn nan djaz ki fè pale de li anpil nan moman sa yo la pa rapò avèk albòm ke l met deyò a. Nou konnen vrèman ke albòm sa ki gen 14 mizik ladan l ki se Chochonèt, sa se youn ladan l, epi Need a Lawyer, sa se dezyèm nan, Gade yon fanm, epi Pwofesè, si m t ap koupe, koute yo, m p ap di koupe non, se pa koupe non mezanmi, koute yo, epi Djapòt, Djapòt san fè yo, sa m fè yo, epi Palpitasyon, sa se, tout sa se nan albòm Mass Konpa, nou konnen vrèman ki gen 14 bèl mizik ladan l, se youn nan albòm vrèman, e si tout fwa vrèman ke y ap bay albòm de lane, Mass Konpa pa ka pa ladan l, li pa ka pa ladan l pa rapò avèk travay ke yo fè yo. Men sa ki rive se pa rapò avèk Baby Joe, Baby Joe li menm tou ki gen yon travay. Baby Joe gen yon travay pou l fè. Baby Joe m pa konnen vrèman si se pa rapò avèk twòp respè ke l gen pou Gracia. Nou konnen vrèman Gracia li menm tou ki te deja anonse ke l ap kite mizik pou l rantre, pou l rantre dirèkteman nan politik, men pa kont m pa konnen vrèman èske l ap posib pou Gracia, paske vrèman Gracia toujou jèn. Paske vrèman, lè w gon bagay ke w renmen, e menm lè w sou baton, w ap toujou gen tandans tounen ladan l, kontinye fè sa ke w renmen an, paske vrèman se li ke w renmen, se li menm ke w konn fè, se li menm ke w santi w alèz nan lè ke w ap fè l. M panse vrèman ke politik la, wi, li kapab eseye pote plis kòb, men pa kont, zafè e fè moun kontan, ou menm tou pou w kontan, paske vrèman lè w gon bagay ke w ap fè, ou fè l byen, ou konnen l byen, lè sa ou pran plezi w ladan l, ou pran plezi w ladan l, paske vrèman ke ou konnen ke sa ke w ap fè a moun renmen l, ou menm tou ou renmen l dabò, ou renmen l, epi sa vin rann, sa vin rann ke, sa vin rann ke ou pa gen yon anvi pou kite l. Sa ki pase se konsènan Baby Joe. Baby Joe nou konnen vrèman ke ki te kòmanse e nan fòmasyon mizikal sa ki se Mass Konpa e ki te konn fè koral. Men pa kont aprè e Gracia li menm tou te vin dekouvri yon lòt travay, yon lòt Baby Joe, anndan Baby Joe, pa rapò avèk li pa t konnen vrèman si Baby Joe te konn chante konsa, men pa kont aprè li vin wè fason ke Baby Joe chante, li te twouve ke Baby Joe sipoze bò kote l, bò kote l pou l chante, e nou kapab wè youn nan mizik ke Baby Joe te chante deja a, li te fann moun, kote ke li menm tou li te fè videyo ansanm avèk li. Men antretan, pou kounya la, nou konnen vrèman Baby Joe li menm tou gen yon mizik ki ap fann moun, ki se Djapòt, k ap fann moun sou TikTok, k ap fann moun tout kote. E m ap bay kredi avèk Even Jean, youn nan gwo tonton animatè, e youn nan moun ki fè non l deja tou. Si mizik sa a ap fè chemen l konsa tou, m kapab di se Even Jean e travay anpil pou sa tou pa rapò, e Even Jean te dekòtike mizik sa a. Li te dekòtike l pou moun kapab eseye konprann travay Baby Joe fè anndan mizik sa a. Baby Joe se youn nan jèn, si n ap di gen 5 jèn ki byen konn chante, Baby Joe pa ka pa ladan l. Men pa kont, sa pa sifi. Ou kapab byen konn chante, men pa kont, sa k rele animasyon an, e sa k rele bouje sou sèn nan, vrèman Baby Joe manke sa yo, manke sa yo, e m panse vrèman ke se youn nan erè ke Baby Joe te kapab eseye fè li menm pa rapò, pandan ke ou bò kot Gracia Delva, Gracia Delva vrèman ki se youn nan moun, se sa se domèn pa l menm, se sa, e nan sa ke l bon, pa gen moun, m pa wè yon lòt chantè ki pi bon ke Gracia nan sa ke, nan sa a, nan kad animasyon avèk danse, bouje sou stage. Pa gen yon chantè vrèman, e yon chantè kapab pi konn chante ke Gracia, men pa kont nan kad animasyon, li pa fasil pou jwenn yon nèg kapab eseye bat Gracia nan sans sa a. Baby Joe li menm tou, e kisa ke l fè, se pa rapò, e pou mwen menm, Baby Joe ta sipoze, e pandan ke ou gen chans sa, brother, ou gen chans sa, e wè kòman ou kapab eksplwate moman sa. Gen kèk ti bagay ou pa tann se Gracia k pou di w fè l, paske e pa Gracia k pral di w pou fè yo. E nenpòt sa ke ou anvi fè, just fè l. Gracia li menm tou, li menm tou, lefè ke li te gentan pran w, li te gentan konnen ke se pa, menm lè w ta vin yon gwo chantè, vrèman se pa plas li ke w ap pran, paske vrèman, si toutfwa vrèman li pa t bezwen w bò kote l la, e li pa t ap kite w bò kote l. M panse vrèman, ou menm tou, kòm entèlijan, yon nèg ki byen konn chante tankou w, m panse se moman ou menm tou pou te kapab eseye aprann, aprann, vrèman aprann de Gracia, aprann pandan w bò kote l la tou, wè kòman w kapab eseye montre Gracia, hey, m se youn nan gwo, on gwo tonton chantè tou, m konn chante, m ka konn anime tou, m ka gon pakèt bagay ke m kapab eseye fè tou sa ekstrèmeman enpòtan, sa ekstrèmeman enpòtan lan lavi yon atis, vrèman, lan lè ke w ap chante, e fò w konn sa k rele animasyon an, fòk ou kapab eseye fè l, fòk ou kapab eseye bouje, epi tou, m twouve w on ti jan twò, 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 twò senp tou lan on sans, Baby Joe pa rapò lan Gracia, ou ka toujou gade sou Gracia lan tout sans yo, paske vrèman Gracia se yon modèl ke li ye, e sa k rele abiman lan lè l ap abiye, e li gon fason ke l fè l, ou menm tou ou kapab toujou jere bagay sa yo, lan sans, si w jere sa ke m di w yo la blòdè, animasyon, danse, epi abiman w tou, menm jan Gracia souvan di l tou, ou pa dwe twò senp, twò senp. Paske vrèman ou pa bezwen al achte yon bagay byen chè. Chè a e pa li ki enpòtan. Èske w konprann? Se pa li ki enpòtan, men pa kont toujou bat pou ti rad ou byen chita sou ou epi byen jan ke w ap fè l la tou, li pa fòseman fòk se chemiz toutan. E fò w kapab eseye ti mayo tou, ti bagay ou byen klasik pou w kapab eseye. Paske ou jèn, jan ke w souvan di l la, tou gra ou jèn, e m panse vrèman ke ou gon pakèt bagay ke ou ka fè. E sesi, nan albòm sa la, ou fè yon travay ekstraòdinè, m panse vrèman ke Gracia li menm tou, se moman tou pou l manyen lache pye w. Gracia, tanpri Gracia, lache pye Baby Joe, lan sans, lan lè ke w ap fè entèvyou, toujou bat pou Baby Joe te ka avèk ou tou, paske Baby Joe bezwen viziblite sa, e Baby Joe tou, ou menm tou, met tèt ou deyò tou, eseye fè sa k rele entèvyou avèk jounalis yo tou, e pou kapab eseye vann tèt ou tou yon lòt fason, paske vrèman, si toutfwa vrèman Baby Joe vann tèt li, m panse ke e menm lè Gracia Delva poko ka monte Ozetazini, gen anpil lòt peyi ke l pa ka ale, e Baby Joe li menm tou l t ap kouvri pou Gracia, paske vrèman e Baby Joe gon travay ke l fè, li konn chante, li gon pakèt bagay ke l pral aprann fè tou, si l fè sa yo, m panse vrèman ke li p ap difisil pou Mass Konpa ditou pou l vin jwe isi Ozetazini, al jwe anpil lòt kote san ke Gracia pa la. Sa yo ekstrèmeman enpòtan. Gracia videyo djapòt la, gen anpil demann pou li. Wè kòman w te kapab eseye ede Baby Joe lan sans sa toujou jwenn viziblite a. Lè ke w ap fè entèvyou, toujou bat pou Baby Joe te kapab eseye ansanm avèk ou, pou l te ka manyen alèz nan tout sans yo tou. Paske vrèman, e m santi ke Baby Joe m pa konn si se twòp respè, paske vrèman dèfwa sa konn rive, e ou konn ap travay, menm travay ou gen dwa ap travay, men lefè ke gwo bòs la, pi gwo bòs la li la, e gen yon fason ke ou travay avèk yon fason ke ou manke alèz nan lè ke w ap travay, men pa kont, m panse ke Gracia li menm tou ta sipoze rann ou ankò plis alèz toujou, ankò plis alèz, e ba w kredi a menm lè l pa la, ke li konnen ke w ap kapab jere djaz la, sa ekstrèmeman enpòtan. E ann al fè yon ti swiv Baby Joe, epi aprè si ke nou gon bagay ke n ap di anplis, nou kapab toujou di l. E ann swiv la avèk mwen Baby Joe avèk Gracia Delva, e wè kòman w kapab eseye vann tèt ou plis Baby Joe. Ann ale Baby Joe! Baby Joe ki la, ki pral chante pou nou la.